tout moun, byen kontan, byen apresye ke m fè pami nou jodi a, pami la kominote. J'ai apprécié ça beaucoup. So, clinical neuropsychologist, ke m travay bokou avèk timoun, avèk granmoun tou, sitou de fanmi ki sibi domestic violence e konsekans ke mwen wè kòm clinician de sa ki prezante. So, byen kontan de fè pami de diskisyon sa. M gen 2, 3 ti minit ke m ap tande. So, m ta renmen fè w kontinye tande toujou. M byen kontan tande Pastè Theodore ki t ap pale, sitou de toxic masculinity e femininity. Ke jan ke, sitou nan kilti amerikèn nan, jan yo vle redefini li, ke kisa sa vle di. So, epi tou ke li di ke se pou tout moun sipòte, li di lafanmi, legliz, les parents, epi tou mwen m vle ajoute kominote a, kominote a, piske nou menm, apre tou, nous sommes les Africains, li pran tout vilaj la pou elve yon zanfan. E pa dèske timoun nan pa fè, pa sot nan legliz ou, se ti vwazen w li ye, li se yon bagay, ou se yon adilt, se yon bagay k ap fè ke ou pa ta renmen pitit pa w fè li, ou di non, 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 ou rele timoun nan de kote, ou fè yon ti pale avè li, le pli souvan, sa fè yon diferans. Dèfwa timoun nan tèlman etone oubyen li tèlman apresye ke gon moun ki fè atansyon a li, ke I see you, mwen wè ou, mwen wè sa w ap fè a. M ap soti de pati de l'amour pou m pale avè w, pou m di, ah, m pa kwè paran w t ap apresye sa non, piske jan m ap pale avè w la, konsa m t ap pale a pitit pa mwen, ke m ta renmen si pitit pa m ap fè yon bagay konsa, ou lòt moun wè li, pou yo korije li. So, m kwè ke nou menm kòm kominote a, nou sipoze fè atansyon avèk bon bagay. Piske m kwè topik la jodi a ke silans, nou pa sipoze kenbe silans. Si w wè yon bagay, when you see something, say something. Right? So, yè, nou t ap fè yon entèvansyon e nou t ap pale de kòman ke nou menm kòm Ayisyen, nou kenbe tout bagay anndan, anndan, anndan. Nou pa pale, nou pa pran avantaj de, you know, sikològ sa yo, moun, the therapist. Paske Ayisyen an wè pale kòmsi sa e pa anyen. M pral rakonte moun nan afè m, sa moun nan pral di, se tripotay, yo, they don't see, kòmsi yo pa konprann ide pale, kòmsi retire bagay la sou lestomak ou epi pou jwenn tout benefis ki vini de pale a. So, kounye nou vle travèse nan moman sa kounye a, pandan ke nou, oh, sister, talè, talè, Doktè Tamara, m ap ba ou toutalè, cheri. Nou vle travèse kote ke nou pral genyen Doktè Marie ki pral an chaj de peryòd de tan sa, kote nou pral genyen avèk nou frè Fedro Jean Laurent, ki se yon family therapist. Nou pral genyen avèk nou Sè Romy Theodore, ki yon clinical psychiatric nurse, I'm sorry. Ankò, Pastè Theodore, men l ap kite, because we wanna know, nou bezwen konnen kisa w wè nan klinik, kisa w ka di nou de kò nou, kisa w ka di nou, bagay ke nou menm nou pa konnen. Ok, so n ap pase a Doktè Tamara byen vit avan ke nou remèt a Doktè Marie. Ok, thank you so much. Mèsi paske m te vle ajoute yon bagay nan tout sa Pastè Theodore di de kesyon jan gason abòde fi. M dakò a tout sa w di. Youn nan bagay sèvant ki te mande kesyon di li konn santi l ofanse nan jan gason vle pale avè l. Sa aspè m panse e petèt ke nou pa di tou, m te vle ajoute, se kesyon de mantalite, pèsepsyon de jan nou wè fi kòm yon kilti, kòm yon sosyete. Paske tout lòt bagay yo se vre, men sa nou kwè de fi, jan nou wè fi, jan nou wè relasyon, gen anpil pou wè. Paske menm si w konn kijan pou abòde moun nan, e menm si w fè sa de fason pwòp, men an reyalite, pa egzanp, gon moun ki poste nan Facebook l'autre jour, on mizik ke yo chante tout tan, e m espere m p ap ofanse pèsonn, tout moun la granmoun, right? Li di, tout se fait pour un trou. Epi li di, ki tèl bagay dans un trou, dans un trou. Epi li di, sa k fè on nèg marye, li di pour un trou. Donk, gon mantalite ki redui fi an kòm on objè, kòm on ak seksyèl, ultimately, se pou sa. Se pou sa l la, se pou sa l fè. Donk, m panse se sa, fò nou, an palan de ale nan rasin, fò nou kapab ale pou nou, nan tout sa n ap aprann timoun yo, e sesi menm jenerasyon avan yo, se valè entrensèk fi an, se pa sèlman the sexual act, ak seksyèl la gen plas li, li enpòtan, trè enpòtan, men se pa sa sèlman fi a vo oubyen l reprezante kòmsi w goumen pou li, ou travay jis pou ka gon on fi pou lak seksyèl. Se aprann valè fi an e wòl li e tout sa nou vo nan sosyete. M panse sa trè enpòtan e li very, li gen pou wè a jan nou abòde medam yo, men a jan nou pale tou, se sa nou kwè de fi an, sa fi a vo, poukisa l la, poukisa relasyon an la in the first place. Thank you so much, sis. Amen. Vrèman, vrèman enpòtan. E nou prale bay mic lan a Doktè Marie ki pral retounen nou nan domestik, nan vyolans domestik. E sonje nou gen istwa Dèdèt la. Sonje nou ap pale de silans ki genyen tout kote konsènan sijè sa a. Kòm Marise di ke li bon pou dechaje, piske premyèman, du point de vue fizyolojikman, lè w pale, lè w retire tout sa k nan tèt ou, santi ke gon pwa ke w kite sou zepòl ou, ou santi, waw, ou santi chaj la pa lou ankò, tèt fè mal la pa la, li pa pou ou sèlman. So, sa sèlman, deja se yon bon pwen pou derape, pou pa kenbe li anndan. Pale. Sa, epi tou sa k pi enpòtan, pa gen wont, ou pa fè anyen mal. Ou pa t fè yon mistake, selon sitiyasyon ou prezante w, lè w pale, w ap vin jwenn moun pou ede w. E ke w ap jwenn, w ap, menm si defwa, sa bon pou pale, piske non sèlman ou dechaje, epi tou w ap jwenn èd, epi tou wè ke montre ke si gen timoun nan mezon an, se pa yon sekrè. Epi tou, menm jan w kenbe bagay la anndan w k ap chaje w, li chaje timoun nan tou. Timoun nan pa kab panse a lekòl, li pa kab li, li pa kab retni sa l ap aprann nan. Right? Li vin, kòm ta di w, sosyalman, li pa konn kijan pou l aji avèk lòt kondisip li yo. E petèt tou gen dwa e sa ki, gen sa yo rele intergenerational trauma, ke ou gen dwa wè ke pitit ou ap sibi li, pitit pitit ou vin aji yon fason, piske se sa ke l te vin, ke l te, I'm sorry, sometimes the Creole words don't come easily for me. Right? Piske se e sa ke li te witness lakay li, so therefore, kon sa, e sa l aji, piske pa konnen kijan pou l aji d'une autre façon. So, e yo di, kounye a sa ki trè enpòtan, yo intergenerational trauma, gen dwa fè 2 ou 3 jenerasyon apre, piske li vin epigenetic, li vin rete nan sans lan jin timoun nan, wè ke timoun nan ap aji yon fason, but se grann nan ki te sibi domestic violence nan, grann nan pa t adrese li, pou manman an te netwaye bagay la, so wè pitit pitit la kounye a vin sibi li. In their genes, sis? Epigenetic, epigenetic. So like it's almost like the trauma is transmitted. Like they it's epigenetic trauma, like intergenerational trauma, because they studied from the people from the Holocaust and even see their grandchildren. Therefore, pa wè ke ou aji yon jan, epi tou pitit sa aji menm jan avèk grann li. But timoun nan pa t janm nan kay la avèk grann li. Or certain things you doing, you don't know why you doing it, but it just ke se konsa ke fanmi lan te fè li, it's like it's transmitted from generation to generation. The intergenerational trauma ke nou sipoze kòmanse ap adrese. Because it's a big topic now. Now, those who are in mental health field, you know that's the current topic they're looking at. So, se pou nou adrese yo, paske, epi tou defwa, wè ke timoun nan, li vin efreye, depi lè moun abòde li, wè, menm moman ke li sezi, ke li sezi, piske li panse ke se kèk kou k pral ba li, oubyen yo toujou a la defans. Se pa yon fason de viv, lè w toujou a la defans. Ke, so there's a lot of sequelae, yon pakèt bon bagay ki pase lè w nan yon sitiyasyon kote ke tout tan ke, epi tou, le plus souvent, lè gen domestic violence, fanmi an vin wont, yo di, pa di anyen non, piga w di teacher yo non, piga w di zanmi w yo non, piga w rakonte sa k pase, piske si w rakonte, y ap vin pran ou, yo pral mete w kote k pi mal, bagay konsa, ke wi gen konsekans, but la sitiyasyon timoun nan ye a pa bon non pli. Piske lè w rele 911, se pou èd nou rele. Piske si w gon bagay, nou pa, sa pou manke defwa nan fanmi ayisyen, epi tou m pa travay anpil avèk fanmi ayisyen, you gotta excuse me, but mwen padon nan menm jan avèk tout lòt fanmi, ke lè gen domestic violence, okenn moun pa di anyen, but kou vin gon, kou depatman sosyal antre, tout moun di, oh, pa rele, pa rele, yo pral arete li, yo pral, kounye a tout moun kounye a gon bagay pou nou di. Poukisa nou pa t intervene avan ke nou te rive nan pwen sa? Depi lè nou te wè ke sitiyasyon te kòmanse ap abòde mal, nou te sipoze kòmanse ap chache yon jan ke pou nou ete, pou nou ede fanmi lan, pou nou fè yon sòt de konsèy, pou nou voye rele pastè a, rele pè a, oubyen rele yon manm de la famille qui est le conseiller de la famille pou bay pou mete choz yo an plas, piske on n'a pas le droit de manyen okenn moun, piske my body is my space, my personal space. Ou pa gen dwa touche mwen san pèmisyon mwen. Si mwen di w non, m pa bezwen ba w rezon dèske m di w non. Non is a complete sentence. Non se yon fraz konplè. M pa bezwen di w pou ki rezon m di w non. Pa fè m sa, non, c'est fini. Right? Piske lè m di w wi, m pa di w, m pa ba w rezon pou sa m di w wi a. Poukisa pou m ba w rezon pou non an tou? Se pou nou aprann, se pou nou aprann, sitou jèn fi yo, mo sa. No is a complete sentence, that's it. San esplikasyon. Ou pa vle li? Don't touch me, that's it. Ok, piske sa, lè timoun nan lan bagay domestic violence, sitou pou lèzanfan, etid yo vin sibi, right? Sosyalman, lan sans ke yo vin ralanti sosyalman, piske yo pè envite zanmi yo lakay yo, piske yo pa konnen kisa k pral pase nan kay la. Yo pa vle zanmi yo temwen sa k ap pase. So, sa k vin rive kounye a, paran an pa konn zanmi pitit li. Piske pitit ou toujou se deyò li vle pou l al, pou l pase tan avèk zanmi an. Piske yo pa kontan pou yo mennen pitit la lakay yo. And also, kòm ta di w, stress ke timoun nan genyen. Stress la gen dwa vin, kòm ta di w, like, you know, lead to hypertension, right? Like, you know, migraine, attention deficit, tout bagay sa yo se yon pwoblèm pou lèzanfan. Epi tou, pou lèzòt manm de la famille k ap temwen tou, pou zanmi fi a k ap temwen bagay sa yo. Sa yo fè mal, paske ou ta renmen ede zanmi ou, but ou pa konn kijan pou ede li. Oubyen, konsèy ke w bay la, ou wè zanmi an poko aksepte li. But li gen dwa pa lan nivo pou l aksepte li, oubyen l poko prè pou aksepte li, but sa pa vle di ke w pa sipoze kontinye la, ap sipòte li, ap ba l konseye, la bò kote li, epi tou fè toujou zanmi an konprann, yo kritike m ap kritike w non, m ap pale avè w de pwen de vi de l'amour, e paske m renmen w, m ta renmen sitiyasyon an meyè ki fè m ap pale. Defwa m gen dwa di w bagay ki blese w, m gen dwa di w bagay ki pa sa, padone mwen dèske mwen pale avè w konsa. E paske m renmen w. Si m pa t renmen w, m pa t ap di anyen. Oubyen ke nou toujou di gen tripotaj. Nan sans ke tripotaj la, se ke lè w fin wè yon bagay rive zanmi w, bagay la lou pou ou, kounye a ou menm ou oblije al dechaje. Se pa tripotaj w ap fè non, kounye a se ou menm, se sant de terapi pa w al fè, se dechaje w al dechaje avèk lòt moun ki fè w konfyans, ki kab gide w yon fason pou ede zanmi w lan ki k ap sibi sa l ap sibi a. So, m pa konnen ke si pastè Se istwa li ki mennen nou la jodi a. E pandan tout tan ke li t ap soufri an, Doktè Marie, m kontan tande sa w. M sezi tande l paske I wouldn't think that it would be in their genes. Trauma. Epigenetic, epigenetic intergenerational trauma, ke sitou y ap fè rechèch sou les esclaves, ke yo di konsa ke those things goes back to slavery. Ke yo toujou di, ok, kounye a li yon ti jan ralanti, Defwa, ok, pa egzanp, chen, nou ta pè chen, but nou pa konnen pou ki rezon ke nou pè chen an. Chen an pa janm Ok. Oubyen nwa pa renmen naje. Yeah, but nou pa konn pou ki rezon, but it was like, piske yo te konn voye chen dèyè nou pou atake nou, sa epigenetic, ou pa janm konnen ke, epi tout kounye a lè w wè pitit ou a di, vini, travèse lari a, men chen ap vini. Those what they call the epigenetic trauma. Ke w pa konn pou ki rezon w fè li, but it just, that's the way we do it. Oubyen nou pè dlo, nou pè dlo. Yeah. Exactly. Yo te konn fè nou pè rivyè a. Yeah. So it's all those things ke nou pa, like, you know, it's like when you go back, ou chache konn ki kòz ki fè ke n ap aji konsa. Ok. M ta pral mande frè Saint Laurent, frè Jean Laurent, Jean Laurent, nan istwa Bernadette lan, nou wè ke li te gen 3 timoun, 3 timoun nan men l, brother. So as a family therapist and based, baze sou sa Doktè Marie sot di nou an la, ki eksperyans ou avèk sa? Kisa w te ka di a yon moun ki gen timoun ke y ap leve anndan yon kay kote ke maten, midi e swa, madanm nan, y ap bat madanm nan. Pli ta nou va retounen kote ke mesye a konn ap, se li menm ki viktim nan, men pou kounye a, kisa w te ka di, brother Lè sè Marie poze, te poze kesyon, epi pastè Theodore te reponn li. M ta panse de menm mo a Doktè Marie te di a. Transgenerational trauma, same word as intergenerational trauma. As Dr. Marie explained, you see that in trauma, trauma affects neurobiologically. If you take a scan of somebody's brain three generations ago, and you took a scan of their grandchildren, you'll see the same different parts of the brain light up when you're looking at trauma. So to families overall, one thing that I would always recommend is to do work on the trauma that you've experienced, because it's not just for you that you're working through it. You're affecting your generations through the way you're rearing them as a child, through your parenting practices. Like, for example, one thing that happens a lot in any traumatic experiences is hypervigilance or the lack of it. Normally, if let's say somebody walks by you and then they, I don't know, punch you in the face, right? You're supposed to react to that. That's a normal reaction. But if you go around all the time expecting somebody to punch you in the face and you're reacting, you're looking at the door every time somebody walks in the room and you're freaking out, your body's always responding. That's hypervigilance. The opposite is the lack of it, where the person doesn't respond at all. And people, you see that they repeat the same experiences, whether it's physical violence, sexual trauma, or just any trauma experiences. They don't respond as, or I'm gonna just say the brain, but normally. So for families, I think one thing that I see that happens a lot is the hypervigilance, where, as we're talking about in this case, mothers, they see that because they experience the same thing, they're very hypervigilant for their children. In the case where I've been with families where the child doesn't connect to that experience, they don't understand what the mom went through, but the parent is like, well, you can't do this. The parenting style is affected by the way that the experiences the parent went through. So I think all in all, just to, as a parent, if any type of trauma you experience, it is really, really important to work through that own trauma, not just for yourself, but also for the children you're raising and the ones you're going to be raising, because the way you respond to that trauma is being passed down through that child and also other generations, even if you're not intending it to. And also because just raising children, they need balance, and just and being in a state where, say, domestic violence is happening, there is no balance there. There is no safety. That child is coming home to maybe a home that is broken or a home that is very loud, physically violent. And even if the parent does their best to go to therapy, do all the right things, that child was still raised in that very unstable home. So that's going to affect the way that they themselves think about who they are and who they are as a person. And then lastly, one thing that I want to throw in there too is just to speak trauma in general. One thing that I think I like to focus on a lot is how trauma affects. I explain it differently. I try to explain it. I love analogies. So I love explaining to people as like, if you think about, say, a painting that is just, you know, it's a beautiful painting, and, you know, you've done a great job, and it's beautiful. And somebody was to just walk by with just the paint and just splatter all over that. You could do your best to try to recreate that painting, but that whatever they've done is still there. It doesn't completely erase, it doesn't matter what you go through. So one thing that happens a lot through trauma is a negative appraisal of self. People then tend to see themselves as bad or good, or they tend to internalize what the abuser in this case would tell them, that it's your fault or it's X, Y, and Z. The children are also learning that. Children a lot of times appraise themselves through their parents. So if my mom, who was supposed to be all good, or I'm just making up an example here, was going through this and they did experience this, what does that say about me? Does that mean I'm also no good? Does it also mean that no one cares about me, or that I'm not worth? Because if my mom went through it, does that mean that I also mean nothing? So trauma tends to affect us to appraise ourselves negatively. So just overall, to agree, Dr. Murray, as a parent, if you've experienced any traumatic experiences, it is really, really important that you do manage that, whether it's through therapy or speaking to a pastor, as we talked about in the past, because that's not just affecting you, it's affecting you and your generations moving forward. And imagine that no generation tends to break that cycle. It's not just three generations. It just keeps on going and going and going and going and going and going until somebody recognizes that pattern, and then they take that responsibility to change the pattern. Mwen ajoute yon bagay sou sa mesye Fedro sot di a, piske gon liv ki rele The Body Doesn't Lie. Menm si avèk bouch ou w ap di yon bagay, but kò ou, like, you know, otomatikman reyaji yon jan, epi tou gen dwa nan yon bon relasyon, ke ou jwenn yon bon moun ke ou renmen, but dèfwa ke toudenkou, bagay gen dwa pase, ou reyaji menm jan ke paran te konn reyaji a. E tout moun di, "Why do you do that? What's going on? Kisa m fè? M pa fè anyen. Why do you do that?" Like, you know, it's like your body doesn't lie. So we have to work at it. So terapi pa just pou paran, se pou tout lafanmi, tout les intimes, ke pou nou chita, pou nou pale, ke pou nou retire stigma, pou nou retire wont la, pou moun nan pa wont, pou l santi ke li nan yon milye ke, ok, nou pa blame li, nou pa di ke se li ki fè sesi, pou sa ou te chwazi entèl, pou sa, it's under the past, it's the past. Nou pa kab chanje sa ke, we cannot live life in the rear view mirror. Sa k pase, pase. Se pou nou eseye konprann pou le présent, dekwa pou le futur kab chanje. Piske si nou pa fè sa, se menm bagay la k ap retabli, retabli. E sa fè yo di le plus souvent lò dam lan domestic violence situation, menm si ke li gen dwa kite l, ou wè ke li, lòt mesye ke l al pran, ou dwa wè se menm bagay la ki repete. Pou ki rezon? But ou wè l fè tout les efforts pou l al pou lòt moun, because the body doesn't lie. Se pou nou eseye break the cycle. It's not easy.